encore une fois tout le monde qui ce semaine ça pour y suivre une autre édition de caméra mosaïque sur mctv boston jeudi à nous parler question de santé avec comme invité dr awol I. E. la roche qui rejoint nous depuis euh, état new jersey et eh bien n'a pas rappelé que dr la roche c'est président chapitre association des médecins euh, haïtiens à l'étranger, comme nous connaissons, qui un quartier général à New York. Émission ça, pour nous situer cadre, nous recevoir une note de presse ce matin. Côté association ça, et m'a tous tout médecin haïtien un peu partout aux États-Unis, eh pour être capable eh, de motiver la population haïtienne, motiver les patients tout que vous pou yo kapaba pran vaksin kont COVID. Dok sa, Jodhia, na se nan kad sa, Jodia nan pa ou se vwa e Dr. Laroche. E da don ekstret pou la premye ou fwa ou patisipe nan emisyon Dr. Laroche. E briyavman, esko ka prezanto a moun kab gade emisyon Jodia la. Bien sur, se ou vèman plezir pou mwen pou mwen jwen nou Jodia e komunike avek nou. E pi pou telespektatoryo pou mwen prezante e so fènk pale yo. Le nom, c'est Awol Lawash, Nous sommes médecins de famille, comme vous mentionnez. Ici, mon médecin de salle d'urgence. Ça fait, je pratiqué, ça fait à peu près euh, 30 ans. Je entré ici en euh, 1973, je fait études en euh, médecine mais, à l'Université de Pennsylvanie à Philadelphie. Et puis de là étant, je fais partie de euh, Public Health Service. Donc, je servi pendant 7 ans à Porto Rico. Comme médecin de, de famille et puis à mon retour, je me fais résidence en famille, médecine de famille. En même temps, je fais partie de l'armée, donc euh, spécialement branche navale, euh, militaire et médecine. Donc, c'est fait, de fait, je me fait, continuer de branche navale, là, ça fait deux ans de ça, après 29 ans de service. Donc, je continue à euh, pratiquer comme salle d'urgence euh, principalement. Bon, Takoun nou te di nan e introduksyon an, nou wesevwa jodia se, se surtout nan kat not de presa ke AMHE e ben te fè sorti pou l motive e lot medsen e, un peu patou ouz Etats-Unis, patiklyarman medsen Haitien pou yo kapab ben motive, patient, populasyon Haitien nan jeneral pou yo pran e vaksen. E ou se prezident chapitre AMHE ki nan New Jersey. E briyevman, moun kapal de misyon sa yo, ta kapal en nou, de asosyasyon an. Ok, brefment, l'association et association, qui est littéralement association des médecins haïtiens à l'étranger. Mais ça fait deux, trois ans de ça que nous changeons, non, hein, parce que nous avons non seulement des médecins, mais aussi des infirmiers, des uh, personnes de laboratoire, des différentes personnes de la branche la, à, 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 à qui travaillent à l'hôpital, qui viennent avec nous. Donc nous changeons nos associations à associations médicales haïtiennes à l'étranger. Donc, euh, New Jersey, j'ai de médecins, médecins médicales. Donc, association, formée depuis 1972 à New York, euh, de là étant, il y a plusieurs branches, euh, dans l'association. Par exemple, branche en New Jersey, une branche en New York, une branche en Montréal, une branche en Florida. Et puis, il y a deux, trois autres branches, tout, qui étaient là, mais qui ont plus dormant. Mais au moins, nous avons quatre branches qui sont très actives comme je viens de mentionner. Nous avons que l'association qui ont été depuis le commencement. C'est une façon pour nous rejoindre et problèmes de médecine, problèmes que le patient doit gagner avec médecins haïtiens, non seulement ici, mais aussi en Haïti. Principalement, donc ça, ça fait partie de chaque chapitre. Donc, par exemple, le chapitre de New York, plus ou moins c'est New York, le chapitre de Floride en Floride, le chapitre Montréal-Montréal. Chapitre de Nuzésia, principalement, de, ça fait deux, trois ans que je me prends en charge, lui, plus ou moins, continue même mission, essentielle pour éduquer le peuple-là de sa capacité, pour, on comme un lien, en cas que n'y ait aucun problème, aucun bagage vous voulez mentionner, aucune question de la santé, que, vous avez ici, pareil, sous l'anglais, euh, discuter avec eux. Et quand a le docteur Lawesh, depuis au nous conversation avec un médecin de par le monde, eh bien, au papa, on a tout simplement, parler de maladie en général. focus là, eh bien, c'est sur le coronavirus, COVID-19. Et ce so, qu'a dit nous, depuis que la pandémie, ça les mêmes l'a fait ravaille, particulièrement aux États-Unis, qui ça a MHE les mêmes comme intervention ne sere sa ke servis pou bije direk ou bie direk ki sa AMHU li men li fe pou ka ede populasyon haisyen nan e os Etats-Unis patikulereman ou de Kanada tou fe fasa a pandemi sa. Monshe, son vreman bel kesyon. E se yon nan rezon sa asosyasyon vreman kontinuye travay dok nou chanje ampil nan fokus nou non solman de san dok an a fe ou je mon dans l'église parler de l'autre bagaille mais il fois ça nous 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 pour make sure que les euh, haïtiens spécialement yo comme ça passe avec covid là et c'est expliquer ça exactement covid là est qui genre de ça qui genre de bagaille que supposé faire de façon pour éviter pour un bon problème comme ça parce que je faut me et m'a dit toutes les spectateurs qui garde nou, nous moi-même nous on très jeune comme ça mais ça fait 8 mois de ça nous sommes presque oui parce que je dégaine COVID moi-même, bien que je prenne toutes les raisons de précaution pour me faire mais à cause de ma travail en salle d'urgence, je ne suis pas de patients qui viennent, ou par contre si les patients ont COVID, bien que vous protégiez, mais quand même, vous prenez. Donc, c'est ça fait une raison. Non seulement en pile dans nous-mêmes comme médecins d'associations frappées de maladies, mais en même temps, nous essayons de parler avec la population. Nous essayons de faire une série de virtual conférences, par exemple, en juillet, ce passé-là, nous avons ouvert une conférence Parti nationale qui s'est plus parlé de COVID-19. Non seulement ça, mais nous avons de des médecins dans, dans New York, en Floride et en Montréal, qui continue de parler dans la radio station avec les patients, avec les peuples haïtien, pour démontrer non seulement éduquer, mais au moins pour faire connaître pas pas peur de maladies. maladie. Parce que nous n'avons pas que qui est très important non seulement pas peu maladie dans ce sens que nous supposons protéger tête non mais qu'on n'y a que vaccin disponible qu'on y a nous plus en charge de essayer de make sure que nous vraiment connaissent ça que passe avec vaccin ça parce que de buzzword qu'on y a vaccin et résilience on parle de vaccin hesitancy le vaccin. hesitancy mais faut nous essayer qu'on les a éduquer que en plus non seulement de maladie comment pour l'éviter mais aussi euh, qui ça pour le faire avec le vaccins. C'est pour me dire tout. Non seulement on fait ça ici, mais on une clinique en Haïti, que le euh, docteur Bill Papp, parti dans Gesco en Haïti, donc nous aussi qui avons contact avec eux de façon pour continuer à éduquer non seulement les peuple haïtien ici, mais les peuple haïtien aussi euh, en Haïti. Bon, e nan repons a kresyon an, e nan moun wotounen sou as fè sa. Pase kon moun ou di la an fèt de komunikasyon lèkseman important. Ou di ke nan komunikasyon ap fè, e fon nou fè moun yo komprèn pou yo pa pè maladi ya. Eske se pa opose ya? Eske se pa pè pou nou pè maladi ya pou nou konen nou ka pren prekousyon paske son maladi ki danjwè vwèman? Eske tem pa pè ya, eske lè vwèman apopriye nan kasa a?

Maladie, ça m'hospitalise deux fois pour lui. C'est maladie que je pas, mais au que l'autre monde joigne. Donc, maladie a vraiment une maladie dangereuse. Mais dans ce sens, comme je dis pape maladie, c'est plus dans ce sens, juste parce que nous, nous connaissons la maladie, mais pas éviter de docteur. Si nous avons des symptômes, pas éviter pour aller à l'hôpital. Parce que de gens qui peuvent. Parce que si vous, parle à euh, vous parlez vous à l'hôpital, vous pas retourner à la carrière. Dans ce sens, nous pas pape maladie, dans ce sens. Bon, pense que docteur La non seulement en tant que médecin, aussi mon approprié qui peut, qui peut faire travail, éducation euh, et sous question Covid 19 là, mais nous a dit tout le fait que on même a été testé positif, etc. ou dit obligé pendant deux fois et en dépit du fait que ces médecins ont tout ça pour faire, ont toutes précaution, ke pou pran, men malgre sa virus la arive mdaka di tou chou. Eske lè ou mèm wap analize, lò wotounè sou mèm, ki prekosyon pwè tèt ou pat pran e doktor Laroche ki fè ke a dè reprise ou testè pozitif? Bon, mbien kontan disa, mklarifikasyon e m testè pozitif lan premier fwa, donk mèm oblije opitalize dè fwa, un semen apan. Men son monsyon ya trèz importan. Paske m gade, m di, me zanmi, m si m potejit etmen l'obitel la, kouman fe m jwen e m pren maladi sa? Me yon bagay ke m pa kakopren, se apre sa goun wemwe, pa sek vinwe mwen, pasi an pale, ma pwande ma, ma, menm kesyon, m di, kouman fe pren li? I di, m, doktor, m, m fe tout sa m fe. Sol bagay ke m sonje m fe, pandan m talan stola, m anje mal tousse, lèm fin tousse, m ouj anjou retire mas apas m toujou ansan se me soufle, Et pendant que je passais à Gou madame qui était de devant moi, qui était externée, qui n'avait pas de masque. Donc tout, pendant que je passais le même chemin, c'est la maladie. Donc moi-même, l'homme ne garde pas. Main. Par exemple, je vais à l'hôpital. Je sorti monter la machine, je allé à l'hôpital, je me stationner dans le parking de l'hôpital, et puis je suis là. à l'hôpital. Pendant que je allé à l'hôpital, c'est là que ça met des masques. Mais p -p pensez bien, entre l'homme qui est machine, main, avec l'homme qui est à l'hôpital, là, bon espace. Es pa sa, gan pil moun ni pase la dani, kan pil moun kap touse, gen pil moun kap eksternye. Donk, ou mèd su, se kon sa mpon viru sa. Donk, se fsa fè l'impotant, moun toujou di, an pil moun, mèm fòmipam, di moun moun kon soti la karou, ou monte la machinou, di moun moun kon ouve pot machinou pou al soti, mette masou. Ou goutire, re, lò pou goutire masase jiske lò goutounen an den machin nou kon. E kwa ksa, fò fè atensyon, panse ke lò gade, gounse moun nan gen intansyon ouver fenet la pou pran ventilasyon, men sa seman gen nou ase, sil pa gen mas lan men la, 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 kouvri nen lavek bous li, ki fe yon apren maladi atou. Donk sou maladi gen vweman poutou, men spesyalman, sou moun mette mas 100% de fwa, ou men wak evite sa. Mbyen kontan ke aspe sa ou mas yonel e doktor La Roche, kesyon de ventilasyon, etc. Le ou moun E par exemple, euh, yon dou we depi ou al eksteryeur, pweske pa gen denje, pou pa gen masap, pwiske, bon, si virus la li nanen, se kom ti mdadou la voyaje. Men nan voyaje, alè la, la deplase, e eh ben li kan entre nanen. Ban se mtare men vreman ou bon, ete sou aspes sa, kom ti mdadou ki mesaj, mdadou direk ou tapote a populasyon Haitien nan, pou kisyon de... depuis mon en dans la machine ou bien dans le parking qui ne prenne dans supermarché nos supermarchés etc ils prennent l'église donc c'est qui livant dans l'église là ils prennent mettez-moi ça c'est leur arrivé en dans supermarché donc pendant la machine là oui ou bien dans parking qui note là ils pas fait ça mais vraiment insister et sous aspect ça docteur laouche non non soumar bien qu'on mange soumar qui très important parce qu'en plus nous ne pas penser à ça parce que même moi même deux fois où sortit la machine ah Ouvrez-moi timidant ou, ou dit, oh, gardez-moi, blé masse là. Mais si série de bagages ou, ou supposé prêt attention même si mes mettez là, plutôt mes masse là, sous cou, de façon que, du moins, quand sorti ou vous parlez de vous sortez, vous mettez le sous-néon. De façon, ou ne pa, ou pas oublier. Mais son qui est important, parce qu'en plus, le monde pense, on ne sait pas dans ce temps-là que ça passait ». Non seulement, les est bon ça, mais si tout le monde, vraiment, tout le monde fait même bagage là, du moment quand vous sortez la machine, vous mettez masse, et puis vous dans ce temps-là et le covid ça a diminué en pile mais le problème c'est que en pile faut nous oubliez nous après ça nous c'est être humain on nous oublier on aussi le bagaille mais l'importance c'est pour make sure que même les gens du moment que lever le mal ma la machine là nous retirer clé la machine nan, du moment tu retires clé à la machine là deuxième bagage pour nous c'est faire mettez masse là sous nous de façon que nous ne pa, nous pas oublier pour nous faire ça parce que c'est important parce que le monde dit well, ouais on met faire dining outside on ou veut manger dehors Mwenje dewa, wè, se wè li pa wè espase konfine, paske gen plus R1 bè kap pase, mèm jan R1 bè ap sikule, se mèm jan tou sikule li pou te virou sa, anpil lò ok kote, moun ki sou kote la ke extenue. Par exemple, ou mwen exemple fasil, ou chita dewa ap manje, nou, nou den distance, moun ki sou kote la ap manje tout, nou bagen mas, moun ne extenue. Mè kote tout patikouza ale, si moun bonti van, ou, ou, ou chita kote van bal pase ya, Donc, le vent passe, il y a prononciément la pluie sur le tout. Donc, c'est important ça, à mettre masse masques pour comprendre que non seulement ce n'est pas en extérieur, mais on en va entrer dans n'importe quel côté pour mettre des masques sur le du moins pour les Même avec tout. le rive, on retourne dans la carreau, on fait même avec là. On lot a, a poin dare men Dr. Laroche ou e, touche jodi an akad emisyon sa, puisque bon, se edukasyon ke wap wap, wap, wap feb. Se sure. nan kesyon mayen, mayen mas. Mwen men mwen gade men e nan televizyon, e par esan wap gade televizyon, wè des ofisyel par esan pou zètas uni, wè mas la, le, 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 le la, li pral pale, li wè tire mas la. Men an tan wè tire mas la, wè men wè men touche kom si m dadou desu mas la. Alo ke mas la, lèl protejou kontou virus la, sa ve di virus la, sigen nan espas la, sa ve di ke li devan mas la, di paparanda. Dok gè defwa, ouè, moun yo manye mas la. Mdare mè aspe sa, ou touche lpounon, e, e doktor La Roche. Non, son bagay, ou doun ba etre kle la. Paske se vwe, lò, tout moun kon sa, lò alè, ou mwen tel bagay lave moun, ou mwen tel bagay lave moun, Ou mette gan sou lave moun. E ou mwen, map map map, mwen ma ekspon so diya, ou konsede moun ki mette gan la meyo. Le ou fin suye tout bagay, epi ki sa yal, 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 mette men nan visaje avek tout, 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 tout gan. Men so diya sou important. Par exemple, mwen gen, lèm la travay, mwen utilize maske N95. Tout nou men, nou utilize men maske la. Men, non selman sa, nou mette un lot maske sou li ke nou remplase Chaque fois que nous avons un patient, nous retirons, nous remplaçons les Donc l'essentiel, le masque, ça nous protège de façon pour le patient. Il n'est pas tellement disponible, quel que soit l'homme, alors que le masque, ça plus disponible. Donc nous mettons le masque, après ça, mettez le masque sous lui. Donc l'homme fait un patient, nous prenons le masque, nous jetons le masque, nous le un autre patient, nous prenons l'autre masque nouveau, nous le sous lui. Mais ça, qui assez important, Bon, l'homme met un masque, nous mettez le masque comme ça. Lwa pou tirel sou ou, ou suppose pran lan men, bagay sa gideye zore wa, ou se lou pran ou retire, ou tire, ou ou e jete. Men ou sor diya se vwe, ou an pil moun, lyo mette mas la sou yo, epi lwa pou tireli ou e tout men ap touche devan mas la. E sor diya se vwe, sou bagay instinktif ke nou, nou bleje ou kontinue di populasyon, fey atensyon, lwa pou tire mas la, Utilize baga kilon zora pou rotire mas la, pa touche mas la devan, paske tout devan chajab mi mikrob, se sak poteje ou pou mikrob sa pa antre, menm virus la. Napkite ou sou ekran pou konto, bada na pala vola, lot ban dar men wade setou, e Dr. Laroche, gede fwa ou e anpil moun kap pale, par exemple, an publik, ke se so a sou chel eglez ou men politisyen kap pale, sou pupitre ou bien bureau kote ya pale ya, Yo, yo vin nan ou mas, anvan, a, dadou, anvan yo pale, yo we tire mas la, yo depoze sou pupit la. E pi apre sa, we lot moun vini. E pi moun nan vin pale sou menm pupit sa. Gede ka we yo netwaye, etc. Me, yo pa fe atensyon avek takou sot moun tenou la, mas la, sa ki bay al ekserye, a pati ki bay sou deyo a. Lo depoze sou pupit la ou bien sou moun bureau. otomatikman kote ou depoze la li souye mta mwen vreman ou ansiste sou sa nan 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 se importan di fe yo fe anpil etude pou moun tro ou goun se de jem ki rete sou se rete soufase pesyaman jem virus anpil nan virus yo rete sou soufase pou plusieurs heure de tan pas pesyaman yo sou, sou mas la donk meton ta kou di virus la sou mas la epi lè moun nan pran li vreman salde do felde do viril konsa metel me kwa ksa sil fe sa aleke li Su fase ki, ki bans exactement sou, sou bous li a, ale ki li bal kontamine tou. Don, en pil fwa, l'esensyel, ou we sa, gen pil, se son e we, metan koum de se nou se et ume, mou se yode we, moun avini, li fin pale, ou moun vini de heli, yo suye tabla, e pi apre sa, ale, men moun sa, menm se mette mas la sou tabla, men komye fwen suye tabla avèk moun de zèten jan, do par en problem, menm se le, mette mas la ale ki le, do bien ke mas la gen do a kontamite e publik la, men du moun ke moun an vin de heli, yo mèksu ke netwaye publik la. Souman ki trez important pou ou fe. E non seman, netwaye publik la, men an pil fwa gen moun ki pale tou. Wè, ouais, yo pale san mas la. Mèm mikrofon nan, ki devon la, le ou e se sepose netwaye. L, parce ke lò a pale tout, jèm sa, ap, entre, ap chita sou mikrofon la, lò moun an vini, li vin, me, meton par exemple, moun an pi kou, ou bèl pi wò, li pou mikrofon nan vini ajuste la vèk men li. Li, li fè kontamine pal. parler. Donc c'est ça so, so, c'est très important Donc, so, qui est très important. Donc so, parler sous ça en pile pour faire monde comprendre mais gens ont essayé de j'aime, il y doit euh, éliminer ces le mais en pile fois tout quel que soit soit y a toujours un petit bagaille. L'essentiel, on de faire le plus possible de façon que on essayer que, éliminer quelque soit façon tradition la que ça gère transmettre là. E nap raple tout moun ki fek branshe, non nou gen avèk nou, doktor Aol Elawosh, ki wotouve nou an direk de New Jersey, lisey prezident, chapit AMHE, se asosyasyon medikal e haisyen, e eh ben al etranje. E eh ben, jodi an ap fò emisyon avèk li, kote la pote rampil informasyon karakter edukatif, e sou COVID-19. Ndare men wadre wa se tou aspey Différents, ça me les variants, et bon, ça les souches et, et virus. Par exemple, aux États-Unis, bon, c'est comme dire, grosse souche aux États-Unis. Mais depuis quelques temps, et Dr. Laroche, il y a pas en question de variants britanniques, ça vient d'un pays d'Angleterre, il y a parlé de variants et Afrique du Sud, il y a parlé de variants et, et Brésil, et semblait d'après experts, E sa, variant ki, ki soti nan piye l'Angleterre, Afrik du Sud, avek uh, Brezila, e ben yo pi efektue si m da ka eksplomem kon sa. E eske nan mouman ki nan viv kon ya, puisque, bon, variant sa yo, yo deja nan piye les Etats-Unis, eske sa ta force moun nan kesyon pote mas la pou nou pran plus prekosyon? Gendèz Expert mèm ki pale de mèm double mas. Ndare mè, ou esiste, ou pale de sa apou. Well, L'esensyèl, bien ke mwen variant, mwen toujou mwen <laughs> pale avè mwa deman de sa, mwen di, sol fasyon mwen la explike variant ou moun, parcek, mwen lò pale de variant, mwen mwen pense, oh mèm, mèm, that's a mutant thing, and, yon pan sapil lò bagay. Mwen sol fasyon mwen la explike variant. Pense an ou machin 2019, ki fè tout karè, Machin nan genwa ale a 60.000 par e. Men an 2020, kompanyan chanje fom machin nan, machin nan vin wong koun ya, dok li vin pli erodinamik, dok koun ya genwa ale a 80.000 par e. Men se men machin nan, se men kalite, apman se demak, men se men bak la. Sa solman ke chanje, jan machin nan paret. Sin panse a virus kon sa, virus alol feng vini, li vin nou fason. Lol koman se ren konton se de obstak, virus san intelijan, Le dit, ah, bon, je vais changer de façon de me préparer, bon, je vais changer de façon de marcher. Donc, le virus a changé une série de paramètres qui viennent fait que le virus plus, plus rapide, tant machine, la machine vient plus, plus rapide, mais en même temps, tout, il permet de attacher à l'autre monde plus facile. Mais en même temps, le virus, le composant basique du virus, c'est le même. Là. Donc, c'est ça qui fait un série de vaccins, quel que soit le vaccin utilisé, toujours à une façon attaquée par ce virus-là. Parce que, pour ne changer, vaccins sont un mot sur l'antivirus à Et puis, on fait vaccin à base de ça en termes de bioengineering. Donc, il permet quoi reconnaître une série de composants dans vaccin que, ordinairement, les pas comprendre. Par exemple, chaque année, nous avons un flou vaccin contre prend. Mais flou vaccin chaque année, ils ont changé paramètres flou vaccinant parce qu'ils pensaient que le virus-là, -en fait tel changement. Donc, nous, c'est été en avant virus là. Donc, c'est dans ce sens, je parle de variant. Donc, c'est vraiment, c'est un changement de virus là fait. Au lieu de virer à gauche, par exemple, virer à droite, si vous penser à ça. Ou bien, donc de, de machine là, si machine l'année dernière, était faite très carrée, l'année ça, il a changé machine plus, plus rond, plus elliptical. Donc, il permet de que machine marche plus vite. Bah, donc, c'est même bagarre là. Donc, dans ce sens, il parle de variant. Mais le composant basique virus là, était le même. Bon, puisque Ndakadi, l'idée principale qui, derrière qui est derrière Ndakadi, qui émission, ça à, jeudi, et c'est le fait que nous recevons une note de presse de AMHE qui a par et sollicité Ndakadi, aide à tout. e mta ka di kompatriyo ta medsen haisyen ouz Etasouni Kanada pou yo fe motivasyon pou yo motive e popelasyon pasyen yo pou yo pran e, pou yo pran vaksen. Avan nou antre nan aspe motivasyon e, e doktor La Roche e bon nan bon jan kriyol puisque se, se domen ki tre mta ka di e, teknik le nan pale de vaksen e gen defwa nan televizyon ou e abdoui nouvel teknologi ke yo itilize kon ya ki ka fe an di mwa eh, moderna avèk Pfizer e ka, eh, ka, eh, ka dekouvri vaksin sa pou COVID-19 alò ke generalman son bay ke kont pran 50-10 an anvan yo kapab jwen nou vaksin e eh ben pou eh, kontre un virus. Eske an pe de mou ka eksplike moun yo kap gade la ki diferans ki gen antre vaksin tradisyonel kote nan tan loutan vaksin ne men jante kon foksyone se kom se yo, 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 yo san se injekto Avèk virus la Alò ke sa li mèm li diferent Nouvel teknologi sa Sa li yon mòsou di la e Ou pale de yon kontimda Don fotokopi Oui, se ke virus Djan de kon vaksin Yon seri de metode Don an pil fwa dan le pase Sa yo fè yon injekto Avè yon ti pati nan virus la Men pati nan virus la Pa anvi Yon pati ki mouri deja Donk sa semen pwant ti partikul sa ke virus la, epi yo fe vaksyen a bas de sa, de fason ke lor konet, e lor kwa, e wèzon fe vaksyen, fason ou pwemet kwa ou un sistem, ou bagay nouvo, epi kwa reagi, imun sistem kwa reagi. Donk defans ou. Donk nou tout gen defans, par exemple, si nou moun ti grip, nou moun defans ki fe batal grip la. Me moun seye de virus, ki kouz moun seye de maladi, par exemple, sou moun chanje nan anantantan, sarampyon, ou jol, Mwen se li bagay sa ou obligè pou bon, vaksè pwè se yo telman dangjwè. Men se, sa ou fè, yo pwè pati de virus sa ki, ki mounri deja, epi se li mèm yo fabrike de fason ke kwa ka wou konèt virus sa kap pwè rèd la. Donk son teknologi ansyen kredè kon nou utilize. Teknologi nou wò akoun yo wè le messenger RNA, donk anpil moun pwè pwè se yo tan de RNA, DNA, donk di yo, oh, moun yo bal bagay avèk e, e DNA natu mwen pou yo ka fèm chanjè de moun, moun ap moun pwè rèd un gro moun moun, différents bagages, tout ça c'est c'est bagages mythes que mon a dit qui pas vraiment vrai. Mais ces technologies-là qui utilisent ont différents paramètres. Donc ils permettent euh, à base de RNA, virus-là, ils permettent que quoi reconnaissez reconnaître ça, et puis quoi viennent produire. On sait de, de, de défense mécanisme de façon permettre permettre le virus-là vraiment entrer sous les bagages. Par exemple, monde qui prend ma, ma un, un petit peu le vaccin, entrer en pile. Mais monde qui prend premier injection vaccin, en pile pas avoir aucun. Semptom. Li san dil bien. Lel pre dezyem lan, se de sal gen fyev lan. Pou ki sal gen fyev lan? Paske premye injeksyon ke l bali ya, li introdwi epati virus sa nan kwa. Dezyem injeksyon, kwa ki deja fin konen jan virus sa paret, lel we baga lan kwa de, oh, fon, fon, fon tra pa pi rapid. Dok alekli vin lor fyev. Dok se dan se sens ke moun ouvine gen e proteksyon. Nou, mba re kon mwansyone an tem de tan. Sou moun al la bank, Ou par exemple, ou dizyem person lan lin lan, pou tan pou rive lan kes la, pou chanje, pou gen kobou. Men si un sel fag, un sel mouman goun, un bagay ki, un bouk fèt, tout moun ki lan devon yo kouri, koun yo vi nan premier, pas ou so bat kouri. Non, sou panse, moun pansa a sa, semen bagay la. A virus goun seri de vaksen ke moun fè, vaksen yo yon, gen 3 faz. Premier faz la, se lè yon injekte Un, par exemple, 10 ou 20 moun pou mèk chou ke vaksin pa gen okon effet seri ou mèk seconder. Dezyen faz la, yotilize plus moun de fason ke mèk chou ke yon yo gen agen plus moun alèkile pou wè gen efektivnes pou wè si vèmman efektiv ou bè si o, li seif ozo. E bi tozyen faz la, se lè sa yon yon kontinye pou wè mèm yon seri de populasyon, mèm laj la pou mèk chou ke tout bagan fòm. Lè wè fè wè tout bagan fòm alèkile yon pren tout data sa yon Il y a et puis yo yo de, devant FDA. Alors, pour qui si ça prend moins de temps qu'il y a C'est que nous avons toute l'industrie pharmaceutique. C'est comme si vous quittait toute tout le monde. C'est ça ce que nous avons fait. Parce que c'est des a capturé le monde. Donc, utiliser tout le tout le programme, tout le monde, nous avons constaté le virus. Là. Non seulement ça, le gouvernement fédéral là aussi a une série de barrières et régulation qui en pile fois qu'on pour un bagage passer là dans par exemple là à mon pour presse pour jeune on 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 un bagage baptême baptizo passe et il prend temps parce que grand pile monde qui pour passer pour pou signer pour moi tel bagage pour pou signer pour tel bagage de vraiment arriver. donc éliminer toute barrière ça donc l'au pas de barrière ça bagage la marcher plus vite donc c'est pas que yo yo shortcut c'est pas que yo, yo, yo pas pa foncer de bagage de façon pour Virus, avine, virus vaccin pas bon mais c'est que ont éliminé une série de barrières et régulatoires de façon pour la marcher plus vite mais l'essentiel il y a toujours l'en phase 1 phase 2 phase 3 so, trois phases a toujours vers. il faut jamais éliminer une en phase 2. donc c'est ça fait du moment que la troisième phase là parait à au gouvernement fédéral là ce que on, on, on relé utilisation et acte. Euh, et, et ouais. Donc, il permettent au euh, euh, gouvernement fédéral de garder chaque compagnie, étudier les data que vous voyez, toutes les pièces, informations sur virus-là, combien le virus là est effectif ou bien pas effectif. Mais plus important, est-ce que safe? est safe, est-ce que n'y pas pas bah, bah, aucun problème Donc, c'est dans ce sens-là, yo viennent mettre les bagages plus court, mais ce n'est pas que yon, éviter, on c'est les choses qui sont important et faire. pou mèk chou sure ke vaksyen vreman sef pou tout moun. Et tout moun na ki fèk branche na pe rappele nou ke nou gen kom invite jodia Dr. E. A. La Roche ki rejen nou an direk de New Jersey et Dr. La Roche se prezident chapit an Association médicale haïtienne et qui vivent à l'étranger. Mais je dis à la potée en pile information et sous et COVID-19, particulièrement sous question vaccination. Et nous connaissons, bon, ce pas seulement dans le milieu haïtien, en général, non seulement grand pile, samdare les mythes, en pile, parole en pile autour de vaccination en général, mais samdare les hésitations. de moun e nan peyi les Etats-Unis ou bien atraver le moun, patiklyaman nan peyi les Etats-Unis, ezitasyon sa pou moun vaksine, li e chita sou pafwa, pa mèm pafwa, e dan la realite sou de takadi iswa, ebyen minorite patiklyaman noua nan peyi sa sou kesyon e vaksin. Ni ta remè aspe sa, ou rete sou li anpil, an pou konvenk moun kap gade misyon sa jodi ya, ebyen, eh fas a pandemi an, pa gen lop opsyon ou moun gen, se vaksine de pou jwen opotunite a pou pran vaksin. On va e trez important kon mansyone la, parce mit la e ma pale spesyalman, moun eseye kompare un pom avèk un zoranj, ok? An pou un pom lan, wè prezante problem ki te pase nan le pase avèk toks kigik. Uh, eksperiment. So, goun eksperimentasyon ki te fète an to skigi, se, se pom lan. Sa nan pa le koun ya se oranj lan. So, vreman diferent. Po, men me pou ki rezon. Lan to skigi et etude ki te fè, se moun etude ki pale de maladi infektyoze ki transmèt seksualman. Donk, yo te ap gade pou we, si yo ba an seri de moun, an seri de protokol, an seri de eh, medikaman, an seri de eh, bagay, ki eske men wak e eh, traiter mon En même temps, tu regardes pour qui est fait secondaire que maladie sa si pas traiter. li pas les de bagaille qui passer. Le problème qui vient de c'est que, leur vient de la pénicilline, il y a que la pénicilline doit traiter la maladie Mais ça qui à l'époque, le gouvernement prend euh, des cover et tout ce et qu'il y a, bien que te kon ça, mais quoi que ça, il a décidé. pou yo pa bay moun yo penesini, yo kontinu yo lan eksperimentasyon, paske yo te vle we, avek eksperimentasyon, jiska ki kote bagay si finisa ka rive, eske, eske nou la atake e, servou, atake kyo, atake tout pati. Donk yo pa bay moun yo bagay sa. Alo ke sa yo te do fe al epok, le ovin we ke gou maga un, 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 un medikaman, ki vreman e, prensone, yo te informe moun yo diyo konsa, ok, nou jwennon medikaman, ki, gen nou apren e, e kombat sifilis, esko vle medikaman ou bien esko vle kontinu lan etude la, pou nka ouwe sa ka pase. Alo ki le moun anta informe, i ta di, ok, men chwa pa mwen, ma pren medikaman, mkite e, etude la. Gen lot etude, donk se la base sa, donk moun vin nou jan, pe, pas yo di kon sa, gade sak pase nou, yo te metan lan etude, yo pa medikaman vin paret, yo pa jom treten nou, yo kite na soufri, men mouri de men maladi ya. Okay. Ça, c'est ces pommes-là. Orange-là, ça, c'est pas un study encore que a fait. Parce que l'étude a déjà fait une fête, vaccin déjà dehors, Donc, c'est un vaccin qui a déjà prouvé que maladies. les la maladie. Il pas il pas la maladie tomber maladie à net, mais il pré, prévenus pour pour une maladie plus sévère. Donc, c'est dans ce sens, je compare, Donc comparer avec les conseils de mon politicien qui prend... ki pale de bagaj sa, ba mwen pa di moun yo vwèman sa kap pase. De dan se sens, ke se dev bagaj diferent. Anpil moun, moun konpon sa vwè, yo pe, yo pale bran, gen moun se de gro pachou de yo, kap di moun yo, a, pa, pran vaksin sa, gade sa kte pase nou. Donk se vwèman ou rèwè an kè a fè, alò ke vaksin vwèman trè sè, l'effektif, e moun se de, mwen non se de, de, de statistik, pa telman, mwen pa vwèman telman pansè a statistik, mwen yap ten de moun sa vwèman di yo. Par exemple, Um, Pfizer vaksin, 95% efektif. Moderna vaksin, plus 90% efektif. Donc, yon trey efektif, mè yon sef. Alors ke Johnson & Johnson vaksin, ki bal paret koun ya, yon di apèpèpè le 75%, moun yon de, ah, mè pou ki sa bagaj. Mè, kwa ksa, bè ke vaksin gen aparet mwen efektif, mè kan mèm lò pran li, ou gen wang pou yon maladia, mè la prevenyon pou gen maladia pi sever. E se la impotans vaksin an. Parce que tu suis allé l'hôpital deux fois. Si, dès qu'on est à l'hôpital, et que le vaccin est disponible, on va malade. Mais on ne pas être cristal, le vaccin pas vous Mais ça fait un petit monde, et c'est ça qu'on va faire pour faire comprendre que vous ne pouvez pas ça. faire malade. Vaccin, c'est important qu'à prévenir. Maintenant, je ne vais pas venir ici à vous mentir, mais je vais Parce que je pas vous le vaccin n'a pas d'effet secondaire. Tout bagay ke nou pran gen efek sekondèr. Anpil fwa, menm tilenol ou pran pou tret fè mal, konne, sou konen tilenol kon tiye moun, e sou konen tilenol an, an kantite gran, lap tiye e ou. Donk, tout bagay gen efek sekondèr. Donk, menm bagay la tou, vaksin gen tiye efek sekondèr, men son efek sekondèr ki pa osi grav. De, lè ou bo vaksin, yon pa vreman injekto avèk eh, virus la. Yon injekto avèk mou partikül ki permèt ke kwa déterminè ki diyan de defans ke l bal paret, de kwa son ke l renkontre virus la, li santi li pa osi malade. Paske fò kwa gen tan pou l fòme yon. Se kom si par exemple, ou pran l epok ke l non batay de Vertia, fò pare ganison ou pou nan batay, ou pa kwa para, pare nan batay kon sa. Alo ke sou si prepare kwa avek pomi vaksin, pou kon ya kwa prepare pou nan batay kont kelke que so virus ki vinien, menm si sou virus ki, ki melange, mèm si sou sou virus ki moun son diferant, ki sou de Afri, ki sou de Angleterre, mèm virus prinsipal la, li pare pou batabel. Poun nou mette fin a emisyon anjou diya e doktor la Roche, darè mè, vetatou pou adrese ou, takounan not de pres e AMHT TV ya, avek koleg ou ke se swa se metsen, ke se swa se infirmier, bon, profesyonel de sante en general ha isyen, kab gade misyon sa, e, o nou de AMHE, sou si, ta goun mesaj pou ta voye bay kolek sa yo, ki sou ta diyo? Wel, AMHE, non selman, nou moun nou gen yon defenant, non, sa fe parlenman lontan, se rezon sa nou pran desijon pou euh, bagay de presa, paske non selman, et nou nou remanke, pou se de ezitasyon, nan tout popolasyon, men osi lan popolasyon haisyen nan. Donk, premye pot pou pasyon genye, pou l'entri, pou l'fè, pou pon swen, se doktor haisyen, ou bien se infimi haisyen. Ou bien, non selman doktor haisyen, men infimi haisyen, men men empil nan nou kap, kap servie kom, e ed nan, nan l'opital, kom ed nan nursing home. Sin ka yon fò kompran ke vreman vaksen neseser, men moun sa yon soupoz ap propaje e mesaj sa, sa pou tout nou men nou pou vaksin. Parite deye, panse lor gade biye, wè an pil lop moun ap pou vaksin. Dwi fè an pil moun konye a wè li yo vaksin Cheshire, yap gade kote wè pou ak ap pou vaksin, alo ke nou men nou vle rite deye. Pi gare rite deye, demontre ke moun yo, non salman ke vaksin neseser, vaksin sef, vaksin efektif, men plus importan, an pil nan nou men, nan Karib, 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 Karib la, e an pe Aisyen, nou soufri de diaben. nou soufri de apetansyon, nou soufri de re, anpil nan nou gen dialysis, anpil nan nou gen problem immuner. Donk, nou goun seri de maladi sekondèr, ke le virus sa antre sou nou, virus sa chante l kontè, li, li pompe kontan, paske li konè, joma ou gen dan gen maladi, la, la pandre sou pi souvaj. Donk, seri prezon sa, e, santa komunite euh, isi ya, non seman komunite isi ya, me osi, de sentral exekutiv komidi, ou de l'association de principale là, voulait m'assurer que tous mes haïtiens, nous voyions tous mes haïtiens de façon pour qu'ils aient le peuple là, pour m'assurer qu'ils prennent le vaccin, parce que le vaccin ça vraiment nécessaire. Et comme nous, et même, je ne pas me mentir, si je un vaccin 100%, je ne vais pas le vaccin a protégé nous en pile de effets secondaires que le virus a nous. Gen nan nou menm ki gen nan gen virus an pa m kon sa. Men kou zem, li gen virus an pa kon sa, madame li vin malade, se le sal wol de gen virus la. Ouais, Mè madame la vin pi malade la le gile. Donk se safem dou, non seman wap proteje tetou. Mwen wap proteje fami ou, wap proteje lot moun ki pare. Donk se gen zon sa a ke asosyasyon vreman av kom parti de eduke populasyon. Non seman sa, men eduke moun kap serbi populasyon pou mèk chou ki yo pala moun. Se yon nan gen zon sa a, par exemple, e konferens nou te fè fè an juyen, pale de vaksin, pale de covid, pale de tout bagaj de fason pou moun yo ka kompon sa kap pase. Don nou isi ya, nou eduke ou, kelko so sa kap genyen, pran li. Par exemple, nou mè ou telefon New Jersey, sou moun entere se, 973-865-1317, moun repon telefon nan, si kelso ke moun ki nye kesyon yo vle pose, yo gen a rele mba gen problem ap repon. Se pou sa miye, moun son nou karese moun moun pare nou, Mla pou nou edeno, kep ke so a kesyon gen gen yon. En pil nan New York, moun telefon tou. Sin pa kompren sa, moun pa sonje telefon nan. Toujou gen do a monte sou internet, www.amhr.org. -e. Ok, good. Very good. Ebyen, eh onan de tout moun ki tap gade emisyon sa, Dr. E. La Rocha, mersi boukou pou patisipasyon. Bon, malouzman se nan ou ka. Et pandémie, et qu'on a fait l'émission ça, ben c'est son première, même d'espérer que ce n'est pas la dernière fois, eh bien, on-même, ou bien l'autre membre de l'association est intervenu eh bien, pour nous faire travail, éducation, ça, qui est extrêmement important, eh bien, pour la population haïtienne, non? bon, nous ne pouvons pas dit seulement aux États-Unis, puisque, bon, sur web n'est pas de côté, c'est le même message, là, que so, so côté, là, il n'est pas valable seulement pour les États-Unis, il est valable tout simplement, eh bien, contre la COVID, là. Merci beaucoup encore une fois, Dr. La Rocha, et à bientôt. Plaisir, avoir aujourd'hui, à bientôt. Merci.